Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de ki kote n ap gad videyo a, m salye nou. N ap eskize m pou bri a, pou background nan, epi n ap eskize m tou paske m on ti jan gripe, si n wè vwa m pa ta bon. Nou wè zye m? Nou sonje ti videyo sa a, kote mwen te poste l ki gen rapò avèk Jeremiah Da Vinci, kote mesye sa a te achte 1 milyon bitcoin pou 1 dola, lè bitcoin te atè a. Ebyen, jodi a, yon bitcoin vo 44 000 dola US. Jis miltipliye 1 milyon bitcoin ke misye posede pa 44 000 pou wè konbyen l ap ba ou. Ebyen, jodi a la, mesye sa a abite nan yon mansyon, epi se kavya l ap manje nan ti konè yo bwè krèm yo. Ou wè pwojè Bitnou an, m kwè ladan l mwen menm. Paske aspè finansye yo ap chanje nan mond lan. Poukisa w ap pèdi tan w? Kòmsi ou pa ta renmen yon lò pou wè se ou k posede sa yo?